Bonjou, bonswa lemonn. Se Infolang ki antre lakay ou. Jan w kapab wè jodi a la mwen gen yon gwo potorik gason, yon gwo komedyen ayisyen ki sou platfòm nan. M pa pral di twòp bagay de li. Se yon plezi pou m resevwa w sou platfòm sa a. Bonjou frè m, bonswa, m salye w e se yon plezi pou mwen pou m la jodi a. Gen anpil moun ki ap gade w, men yo ta renmen konn yon ti detay de ou, non w, bon, plis ti detay de ou, kisa w fè, men se kiyès ou ye menm? E non pa m se Joseph Jean Mardochée, e di JJM, so se nan Joseph Jean Mardochée a m pran, m fòmile JJM nan. E mwen fèt Okay, e an pwovens, sou zòn Tòbèk. Lè m pral fè uityèm, m antre Pòtoprens, e de Pòtoprens, nou tèmine etid klasik nou. Nou nan peryòd nou te lekòl, nou te aprann karelaj, te aprann bakoulodè. Anfèt, an jeneral, tout veyikil ki gen rapò avèk vwa terès yo, nou manipile tout. Bon, se sa. E n ap kontinye, epi nou te tou antre nan sinema, nou n ap ancheri rèv nou, n ap grandi. Mwen ap gade JJM trè lontan, trè lontan. M ap ri, m ap kontan, dèfwa m tèlman ri m kriye pa rapò avèk kontni l mete yo. De Ayiti, Sendomeng, mwen di ey JJM kite Ayiti l al Sendomeng. Ou pran Sendomeng pou ou, ou pran lemonn pou ou. De Sendomeng ou travèse Tiki. Bon la menm ou pran lemonn pou ou toujou. Men se ki ou soti avèk eksperyans sa yo? E monchè, se te tout yon plezi pou mwen kòmsi m te renmen, m te toujou reve vizite plizyè peyi kòmsi pou m wè èske reyalite y ap pwone kòmsi poukisa lakay mwen konsa, ban m wè, ban m al dekouvri lòt kèk kote pou m wè si konsa. Konsa tou, epi de Ayiti, epi via jan konjonkti peyi an te ye, mwen te Repiblik Dominikèn, m te antre Repiblik Dominikèn, de Repiblik Dominikèn, vin jwenn tretman n ap jwenn nan vrèman se Repiblik Dominikèn ou pa, menm si ou ranpli prèske tout kondisyon, ou pa ka gen yon estati legal vrèman. Sa vle di m te fè tout sa ki depann de mwen, m te kòmanse kreye biznis anba, e m te gen machin tout sa, e m panse m t ap ka gen yon estati legal, malerezman m pa genyen l. M te oblije kite Repiblik Dominikèn, antre Turquie, e jiska dat, e m antre, m Turquie, mwen, bon, gen bagay nou pa la rezèv, nou pa la rezèv, nou pa la. Se sa. Chwa sinema, sa ki te fè w fè l? Manman w, papa w, frè w, Jimmy zanmi w, oubyen yon moun ki te ba w yon konsèy pou w te fè? Paske dènyèman la m wè w poste yon videyo de kote w soti, mesye m garanti w menn, bagay la, videyo a rive sou mwen, pou m wè jan w vin ye kounye a. Se chwa sa, ki sa ki te fè w fè l? Nòmalman, se pandan ke m t ap fè uityèm, wi, uityèm, epi mwen t al nan, te gen yon mesye ki te pase, ki rele Pè Mòy, ki te pase nan klas lan, epi l t ap prezante kèk kou pwofesyonèl, epi l te pale de karelaj, mwen menm ki te enterese a karelaj, epi m al enskri lekòl la. Men de lekòl la, epi m tande ke y ap repete, kòmsi tankou se yon, y ap fè yon repetisyon pou yon tounaj. Kounye a, epi apre, lè m fin, lè kou m fini, epi m travèse nan lòt sal la, m ap obsève. De obsève, epi yo rele m vin devan, vin prezante m, m prezante m nòmalman, kounye a la, epi yo di m èske m ta enterese antre nan gwoup la, m di wi. Epi la m kòmanse, men e mete sou sa m te genyen deja, kòmsi nan pasyon de renmen m te renmen komedi depi lontan. Epi m tou, e se la m kòmanse, m kòmanse depi m jiska dat. N ap frape. Ki obstak ou jwenn depi lè w ap pèfòme? Paske gen de espas w ale, yo di nou pa ka filme. Oubyen polis di non mesye nou p ap ka filme la, oubyen m pa konnen nan zòn ou ale a nèg di non nou p ap kapab ba. Se ki pi move eksperyans ou genyen nan? Se te lè m te fèk kòmanse. Lè m te fèk kòmanse, menm nèg nan antouraj mwen konn ap di, a misye toujou ap fè yon makak, yon pakèt bagay, depase la. Men pa, eben kounya la, bagay sa se tout yon plezi pou yon moun, kòmsi m poko viv kote nan peryòd 2019, 2020 yo, m poko janm viv yon kote m al filme, on dire m ta al pran sèn pou moun nan pa kontan, pa twò plezi pou li, pou m fè pran sèn nan. Konprann? Jiska dat, se peryòd sa, se peryòd lè m te fèk kòmanse, te gen feedback sa. Ann fouti pale de Ayiti. Ou kòmanse Ayiti, gen anpil moun ki ta renmen, e jan m renmen di, yo ta renmen al gad JJM nan sinema. Imperial, e Capitole, yo al gade JJM ki alafich. Nou wè jan peyi a ye a la, moun yo pa ka vire, moun yo pa ka fonksyone pa rapò avèk sa ki genyen nan peyi a. Ou menm ou vwayaje, avèk angle w la, ou pale a moun, ou wè bèl bagay nan peyi. Politisyen Ayiti yo vwayaje. Èske ki mesaj w ap voye bay politisyen nou yo paske nou wè sinema, gen anpil nan nèg yo k ap goumen, ou menm, Jimmy, gen yon bann lòt nèg, Papi G, ki ap fè anpil efò, Atis Punch, pou yo gade pou yo kapab kenbe sinema a. Se ki mesaj w ap voye bay otorite yo menm pou bay jèn yon ti chans pou yo kapab enjoy yo? Paske aktyèlman la pa gen anyen non JJM pou moun enjoy yo nan peyi a. Monchè, e mwen pa t viv moman sa yo. Men m konn tande lè ansyen yo ap pale de sa, di yo te konn al nan Rex, e pale de yon pakèt lòt sal sinema Ayiti. Men, e sa vrèman fè m mal pou mwen m pa ka viv moman sa yo tou kounye a pou nan demen m ap pale a pitit mwen oubyen lòt zanmi m ap di konsa men kòman sa te konn ye lontan men nèg yo vin, e pa nèg yo, politisyen yo, tout pwoblèm Ayiti li baze sou politisyen vin jwenn ansanm avèk pèp lan tou pa vrèman konn chwa y ap fè lè y ap vote. Ok, Ayiti tout pwoblèm Ayiti se politisyen li ye selon mwen menm. Bon kounya la mwen menm sa m ta voye di pou nèg yo, e m ta renmen yo pou yo repanse bagay la, fon pase men nan sistèm nan. Fo bay peyi a yon chans. M ka konprann se lè peyi a ap mal mache konsa nou fè milyon nou. Bon bagay ou di la wi. Egzakteman. Men pa bliye lòt moun ki pa kapab yo menm se nan moman sa yo yo plis soufri. Pa bliye mwen, mwen pèsonèlman manman m son se manzè Sara l ye. Sa vle di otomatikman sitiyasyon peyi a pa bon, li pa ka al Kwa Bosal. Li pa ka fonksyone. Ok, sa vle di otorite yo bay peyi yon chans. Fon yon jan pou nou menm jèn nou ka di ok, ban, pou kòmsi pou nou ka fyè de peyi an, fon pase men nan sistèm nan. Mwen menm pèsonèlman, mwen sibi de sa. E m sonje pandan m te jip, gon yon nèg mande m ki kote m sòti. Mwen di Ayiti, li di Ayiti ki kote? M di se yon peyi nan Karayib la. Li di, li pran telefòn li l al tape. Men, gen de seri imaj misye ap montre m, m anvi di m pa ayisyen. Men, apa de sa, mwen reziye m kòm se peyi m, se peyi m dabò. Men, otorite yo, m ap di nou, Pase men nan sistèm nan bay peyi a yon chans ok bay peyi a yon chans se sa m. Otorite yo Jimmy pale avè nou gon bann lòt ti jèn ki nan inivèsite ki renmen sinema e komedi ki nan peyi a la kap goumen èske ki mesaj wap voye ba yo gen di mwen menm jan m renmen di gen m tap gade yon video yon piti ki di li menm si l ka vin konsa se gras avèw pandan ke ou pa menm rekonèt li menm si se gras avèw se video l gade li gad jan w move epi li pito epi Kounya li ka vin sa li a. Se ki mesaj ou voye bay tout ti komedyen ki anba yo, komedyen ki vle avanse men peyi a ap kwense yo. E sa map mesaj map voye pou yo se kwè nan sa nap fè a. Fòk nou renmen l. Wè otomatikman wap fè yon bagay ou pa renmen l e ou pap vrèman reyisi ladan l. Mwen menm si m pat renmen sinema kote m ye a la M pa tap la si e pat sipò fanatik ok sipò media yo m pa tap m pa tap kote m ye a sa vle di ou menm jèn wap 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 frape pa dekouraje pa gade sou moun kap kritike w kontinye frape pike pou pi devan. Media yo jwe yon wòl enpòtan nan peyi a oubyen dans le monde. Èske w dakò avè m? Men gen anpil medya ki gade, poste videyo yo, gen anpil medya ki kòmante videyo yo. Men se mwen kèk medya ou travay avè yo de konsè oubyen depi w lage videyo a gen de medya omwen li pran li, li poste. Se ki mesaj w ap voye bay medya yo tou pou yo kapab sipòte kominote paske gen anpil ladan yo ki gen tandans, bon se sa gen anpil moun ki di Medya yo sipòte moun ki anlè yo sèlman, yo pa sipòte sa kap vini yo. Èske ou menm ou dakò avèk ideyoloji sa menm si mwen menm m pa twò dakò. E nòmalman m pa vrèman gen medya ki travay avè m de konsè non men pa kont gen kèk medya sa ka rive yon lè yo poste yon videyo m men ki se lè yo di dèfwa yo poste videyo m yo pa menm tag mwen ki sa sa se sa se videyo sa se avantaj pa yo paske si w poste videyo w pa tag mwen w pa ban m kredi an se tankou se tankou se sa zafè pa w ap regle men kanmenm e pa gen pa gen m sanse e pa t ap vrèman gen sans non pou ta gen atis san medya anfèt m vle di e medya kontribye anpil pou yon atis kit nan nenpòt kategori a gen de moun ki pou wè w se medya pou fè yo wè w. Men kanmenm m ap voye anpil respè pou tout medya k ap fè yon bagay pozitif ki pa politize sa y ap fè a tou. Pase gen nèg kòmsi yo di a m p ap poste nèg sa yo, m ap poste nèg sa yo, nèg men yo chaje yon kategori moun pou yo poste. Bon, antouka, ya egzakteman, antouka m ap di tout medya yo much love. Yes. Nan 5 an, gen anpil moun ki di nan 5 an, oubyen ou menm nan 5 an, ki bò JJM ap ye? Pase nenpòt kote w ye a men m ap la wi, nan nenpòt platfòm ap ye a m ap la mwen menm. Monchè e gen byen de tan map ancheri yon rèv wi. Sa vle di nan 5 ans la e yon nèg ka kòmsi yon fan ka di ah bon banm fè yon ti kanpe gad JJM sou youtube la. ban m fè yon vire sou Netflix. Fò l ka jwenn kontni m. E pou sa, e se youn nan rezon k fè m ap kontinye goumen, pa lage, n ap pike pou pi devan. Tout atis, aktè, komedyen Ayiti yo, se ki mesaj w ap voye ba yo? Èske ou pa panse ta sipoze gen yon inite ki pou fèt, yon inite ki pou fèt epi pou yo soti yon bagay jodi a, Netflix, Amazon Prime, omwen pou lemonn kapab gade, menm si yo fè videyo an kreyòl, men mete de subtitle an kreyòl oubyen an anglè oubyen an fransè, omwen pou lemonn te kapab gade yo. Wè, e fò m di nou, fò m di w byen, gen anpil jèn nan sinema ayisyen k ap frape la, yo kapab, yo kreye kontni ki pou Netflix. Paske m konn ap gad Netflix, m pa vrèman wè gen de kout kamera m ap wè nèg lokal yo ap fè, m pa wè yo. Se wè sa m di w la, mwen menm pèsonèlman gen koreksyon m konn ap swiv. Gen erè nan pwojè yo. Men pa kont lè m ap gade kèk nèg k ap frape sou YouTube lan la, yo move. Bon, mwen menm si se medya m ye, ou menm, m pa vle ou al di non yo pou nèg e fache avè w, men m gen yon piti yo rele Skinny. Skinny PM. Oh, monchè, Skinny. Ah, Skinny PM, mesye, m ap gade videyo misye, m raple, yon lè pandan m al kouvri yon aktivite nan legliz Ayiti, misye vini trè mens. Mesye, nèg sa gon kalite de imaj, gon kalite de apwòch nèg ap fè. Seri, se bagay pwofesyonèl wi. Se bon, se, e, men m toujou pale a misye. Bon, pandan m ap pale avè w la jodi a se anivèsè l, m tou swete l happy birthday. Happy birthday to you, brother. Kounya la menm sa pa, sa k pase, misye, e nou manke gon moun k ap, kòmsi chèche pou nou. E sa sèlman yo bezwen. Pase nèg yo kapab, yo ka travay. Apre sa, se, nou sipoze retire ipokrizi a antre nou. Pase gen anpil nèg k ap di, olye yo te, olye yo met tèt ansanm pou yo fè yon pwojè k ap touche 1 milyon moun, yo pito ret fè pa ba yo pou kò yo k ap touche 50 mil, 100 mil moun. Yo kapab. M kwè, m kwè, m kwè nan yo. Nou gen yon egzanp kòm Skinny PM, nou gen MK pou m site sa yo sèlman. Gen anpil jèn ki kapab. Men kisa w fè nan tan lib ou? Èske ou jwe foutbòl? Ou distrè w, ou tande ti mizik ou? Èske reyèlman, jan m wè w ap ponpe videyo sa a ekip ou, èske ou gen tan lib pou enjoy ou? Pa vrèman, pa vrèman, m pa vrèman gen tan lib non. Men kanmenm, m panse si w wè m pa edite videyo, m pa choute, ou ka wè m ap gade seri, film, kòmsi pou jwenn, pou, lè w nan yon endistri, ou gade moun ki nan menm liy ansanm avè w, pou w aprann plis de yo, ou konprann? Se sa. E pou ou menm, èske w gen kèk moun espesyal, jan m toujou renmen, nan tout videyo m ap fè, m toujou ba moun yo chans, paske gen moun la ki pral chita, ki pral gad videyo, paske ou la, ou chita dèyè kamera sa. Se, m konnen gen anpil fan, w ap voye love love bay fan ou yo. Ou gen kèk moun espesyal ou ta renmen salye, m panse ki ap kontan lè w vin salye nan emisyon an. E m ap salye, premye moun m ap salye, m ap salye manman m, Madam Jocelyne Joseph, much love cheri m renmen w anpil. M ap salye madanm mwen, Djouma chérie, one love. E m ap salye sè m, tout lòt moun nèt an jeneral. Pa m pa vle al site twòp pou pa gen jalouzi. M ap salye Jimmy, Jimmy Matlo forever. Sa e matlo m, sa yon moun, sa nou just pa fèt ansanm men nou gen yon koneksyon, se yon bagay grav. Ou gen dwa wè nou fè, nou, mwen ak Jimmy konn fè prèske mwa nou pa pale. Men lè n pale, menm liy lan respekte. Konprann? E m ap salye PDG Wilmix. Non, m pa, tan an p ap sifi pou m site moun. Men se kijan w konprann travay, jan m renmen poze tout moun, kijan w konprann travay Fonlang ap fè a, depi w se yon jèn k ap fè, fò mwen m chache w, m fè entèvyou avè w pou moun wè w. Gen anpil fwa m fè tchiki, menm si gen moun ki di a, ou menm, yo p ap menm peye w, men m di non, se pa peye a ki enterese m, se bay moun yo opòtinite pou lè moun kapab wè yo. Se kijan w travay, ou wè, ou renmen travay Fonlang ap fè a? Monchè, e m felisite w anpil pase e byen lè tan m dekouvri travay ou, m wè w ap byen, w ap byen, w ap byen, w ap pote bon bagay pou moun yo. Pase Ayisyen menm kisa l ye? Se pa tout lè yo renmen ankouraje sa k bon. Sa vle di yo, dèfwa yo fokis sou medyokrite an dèfwa. Men, e monchè m ap di w sa w ap fè a yon bon travay li ye, kenbe la. Sa vle di jodi an la w gen dwa poko ka rekonpanse de sa w ap fè a, men gon jou kanmenm. M swete aprè yon, swa aprè yon 1 an, oubyen yon lè m sot nan Hollywood konsa e ou vin mande m yon entèvyou. So m ap vrèman kontan. Konprann? Zanmi oditè, gen anpil moun ki ap di, mesye, gade JJM te konn, te ka chita dèyè kamera pou l ap pale. Paske gen moun ki panse se sèlman fè moun ri. Non! Se yon pwofesyonèl ki chita la. M ap tou raple w tou, yo di w ou pale anglè. Vrèman byen. Men, ou nan ki lekòl ou te ye lè w t Ayiti? Nou te gen anglè, pase majorite peyi n fè yo la, se avèk anglè a n fonksyone, paske n pa al pran tan pou n al aprann lang peyi a, nou just kontinye anglè a pou n fè sa n ap fè. E mwen pa vrèman te yon lekòl chita pale anglè non, men m te gen yon pase nan Gowon. Gowon aprann mwen plizyè bagay tou. M te fotograf lekòl la, de fotograf m te pase anbasadè lekòl la, jiska dat. E mwen pa anbasadè men m gen yon bon relasyon ak direktè a. Mwen aprann anpil, mwen gen kèk mo osi anndan m konnen yo, men se mwen pèsonèlman ki frape pou kont mwen, ki jwenn kèk mo apre m al nan kèk kou tou wi, men ki pa tèlman, e pa kou kòmsi lekòl, vrèman al nan yon lekòl anglè. Konprann, m poko al nan yon lekòl anglè, men avèk letan, nou aprann. Zanmi oditè, se te Infolang, nou te gen zanmi nou JJM ki ap fè le tour du monde, ki gen anpil pwojè ki ap vini, pa bliye youn nan pi gwo rèv li se pou l ale sou anpil lòt gwo platfòm entènasyonal ki pa twò lwen vini, Netflix, Amazon Prime e anpil lòt ankò. E jan m toujou di nan emisyon sa a, kote misye ye m ap la. E sa k fè m te mande l aksè, dèfwa èske m ka poste, paske m pa vle al fè dezòd pou m pran videyo moun al poste sou chanèl mwen konsa san m pa gen otorizasyon. Paske gon bagay ki rele dwa dotè fò n respekte sa. Lè nèg la pase dè tan l dèyè yon kamera, l ap pran, l ap choute, l ap edite pou li kapab ba w pwodui a, li pran tan, li pran tan. Menm jan m sot di, mwen pou m fin fè videyo a la, e fè entèvyou sa avè l, m pran 2 a 3 zèdtan pou m vini e m pral pran 3 zèdtan pou m retounen ankò. Paske se yon otorite li ye, se yon nèg m apresye, m renmen travay l ap fè, m te di fò m chache l. Deja nou di w mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa a, se te Infolang ki t ap resevwa JJM, non konplè a? Joseph Jean Madoché. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Pa bliye, w ap jis like, abòne epi pataje pou plis zanmi kapab wè entèvyou sa a. Thank you so much guys.